N ap viv nan yon mond kote tout moun pasyone de entènèt. Gen moun ki ap mal itilize l, konsa tou, gen moun k ap itilize l pou yo fè kòb. Entènèt arive dejwe moun, entènèt arive ba moun konesans. Nan ka sa, ann swiv avèk nou la passion de l'internet. Densa, wè kou pran telefòn sa toujou? Ki bò sa? Papa m kanpe sou menm dwa manman m yo di yo pap ban m telefòn nan. Oh oh, ki bagay sa? Mwen di yo lè kwa m pase twòp mizè pou m fè devwa fòk yo ban m yon telefòn, ni manman m ni papa m yon sèl mo di yo pap ban m telefòn nan. Men jiskilè y ap ba w telefòn sa la? M pa konnen, papa m di jis lè lekòl fèmen l ap ban m telefòn nan. Ki bagay lekòl fèmen w ap pale la tifi? Oh oh! Mwen pale, mwen eseye konvenk yo, mwen pale pou yo konprann mwen. Ti jan m nan konprann mwen, yo menm yo pa konprann. Men fò degaje w, fòk ou mete kò w mal nan kay la pou yo achte l ba ou. Genlè sa w di m nan se vre wi. Genlè se sa pou m fè pou papa m ka antre nan pise pou l achte telefòn nan ba m. Mete yo cho, mete kò w tris, pa manje, w ap wè si yo pap achte l ba ou. Ou pa wè angish youn ede m genyen? Oh! Men, fò w ta prete m youn wi. Ki bagay prete youn sa? Achte w ta achte l ban mwen, ou ka fè achte l ba ou tou. Men m panse si e zanmi m ou ye vre, fò w ta prete m youn. Non, m pap ka rann ou sèvis sa non. Kòman sa? M pap ka rann ou paske m pap ka prete w mete kò mal nan kay la pou yo achte telefòn nan ba ou. Ebyen genlè kou m rive lakay m ap antre byen fache, byen tris, m pap manje, m pap pale ak yo youn pou papa m ka pran pitye pou l achte telefòn nan. Li tap bon wi. Mete kò mal, pa manje. W ap wè si yo pap achte l ba ou. Ebyen ok pitit. M a kou m rive se sa m ap fè pou yo ka pran pitye pou yo achte telefòn nan. M tap kontan sa. Ebyen nou pa prete non. Nou prale? Dakò. Gad de shit pou mwen menn. Sa w gen la menn? Yon ti minin m fek mete la menn, Jesèl pran li menn. Oh oh! Ti moun te dwe l menn. Ah wi m te dwe l wi. Oh oh! Ti men bo ap pale konsa menn. Enben e bloke pou bloke misye menn. Ou wè m pap pale menn. Si m pale w sa misye fè m avan yè frè m, w ap sezi menn. Kisa l fè w la? Mete 100 goud la pou la. Digicel pran l wi. Se pa m pap pale shit non menn. E pa blag non m ap ba w menn. An palan de sa menn, m gen yon telefòn yo voye m mwen menn. Li vin avèk tout ID sou li menn. Genlè e flache m pral bay, m pral bay flache menn. Kòman sa menn? Ou ap flache telefòn nan pa bon? Non li pa bon an menn. M pral bay flache l menn. Men menn, sa byen fasil monchè. Hein. Lè w rive lakay ou menn, w ap flache l. Kòman flache l la bon m pa ka flache l pou kò m menn. Men sou telefòn ou menn, ou pa gen flash? Ah monchè menn, misye toujou ap ranse menn. Yo, men piti ka medam yo papa. Bon e li menm vre menn. Yo piti m bal ou. Yo piti sa kap fèt menm. Yo gide ti medam lakay ou an menn banm kontwòl yo non. Ah menn m paka baw kontwòl yo menn yo wèm prese menn se yon lòt bagay wap vin pale chè. Pale chè pale chè. Oh yo ap pale a misye menn oh ki yon fè angran konsa piti. Wap bat mwen menn. Yo ah monchè oh pa byen pale menn. Ok ok matant mwen voyem prese mesye pale vit pale vit. Yo an men sa w fè menn wap banm bagay yo non papa. Yeah. Anben, w ap ban m kontwòl yo menn. Mesye, m pa ka ban kontwòl yo non, mesye. Nou chache, e nan lari a konn ap pase, mesye. N ap ba yo pawòl, mesye. Pa blòdè n ye. Ti piti a, ti piti a, papa, m fil li, papa. Ou fil li? M pa ka di w non, bagay sa e ou menm, wi, nan ou l soti. Kòman w ye menm Francis? Kòman manman w ye? Kòman afè w la ye? Yo trè byen Alger. An palan de sa, manman w ba w telefòn nan? Non, el poko ban mwen li. Oh. Ou pa pale a manmi pou l te ba w telefòn nan? Bon, m pale avè l wi. Ni manmi m ni frè m nan, frè m di, frè m nan di konsa piga manman ban m telefòn nan. Men, ou gon pwoblèm ansanm a frè w la? M kwè e li menm ansanm avè w ki pou ta mete pou w pale ansanm avèk manman w pou l ba w telefòn nan. Bon, franchman, m pa konn sa k fè m gen vye frè sa non. Ah, pa di sa. Ou ka wè jodi a ou wè l ap fè tout bagay sa yo epi demen se li menm ki pale ansanm avèk manman w li fè l ba w telefòn nan. E pa ti frekan non l frekan. Ebyen Frances, ki dènye desizyon w nan kay la? Bon, m Manmi m di konsa lè l gen lajan l ap achte telefòn nan pou mwen. Ki bagay lè l gen lajan sa? Atò bay piti, m ap fout ou 50 goud. Oh, tout kòb sa menm matant mwen pa konn ban mwen nan baz, si matant mwen al nan menm l ap fache. Men wè papa fò jèn fanm nan vre papa. Men l ap jere wi. Ban m ba ou l. Kòman l ye, youn nan nou oubyen nou toulède a? Nou toulède frè m. E toulède frè m yo wi frè m. Ok mesye, kòm matant mwen te voye m prese m ale. Ah men nou pa konn nan jwèt non frè m. Oh non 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 monchè. Bon misye konnen n deja frè m. Yo nou pa nan chet non frè. Ok m ale konn. Anben jere sa pou nou tande frè m. Lage non men. Ti piti a wi frè. Wi wi wi. Pi gwo pou ou. Wi. Yo, anben sa w wè menn, nou pase menn. Ah monchè men. Oh ah monchè men, piti a genlè renmen lajan tou wi menn. Men chak lè nou wè l mwen wè n ap foure nan 10 goud nan mouda l. N ap foure kòb nan mouda l pou n ka gen fanm yo menn. Anben menn sa e premye pa a. Men lage pye n non menn. Anben lage cho nou fè. Mesye, matant mwen gen lajan men voye l voye je. Nèg yo wè m nan wout mwen, nèg yo kanpe m. Nèg yo rele m, m wè nèg yo e bat yo pral bat mwen. M panse nèg yo e bat yo pral bat mwen. Lè m wè nèg yo vin pale de ti fanm, m di nèg yo kite m al nan wout mwen, matant mwen voye m prese. Nèg yo rale kò mwen, nèg yo di yo ban m 25. Nèg yo di non, y ap ban m 10 dola pito. M di nèg yo matant mwen pa konn ban m tout kòb la, wi y ap ban mwen, m ka ba w fanm nan. M mande èske yo ti sa vle di chak fanm yo a 25 goud. Monchè, lè m wè m vle fè m ban m lajan, m p ap janm ba yo fanm nan, mesye. Gad on 25. Ipolit tou lèd. Al achte bay m manje ansanm avèk ti 10 dola a. Aswè a vant mwen ap plen pou jous demen tèlman m byen manje marinad ka tata. Ou wè Francès, depi yo pa ba w telefòn nan rive lakay ou a, mete cho nan kay la, pa manje, depi yo di w fè yon travay pa fè l, frè w la pale ansanm avè l pa okipe l, mete kò w byen tris, w a di w ki malad, epi w ap wè yo ba w telefòn nan. Ebyen, sa w di a bon vre wi. Kou m rive m pral fè sa. Depi plan mache, m ap ba w yon bèl kado. Enben ok, pa gen pwoblèm. E pa si m konnen plan ap mache ki fè m ba ou li. Ou mèt espere l ap mache. Men an palan de sa, lè w gen telefòn nan, sa w pral regle sou li menm? Yon pakèt bagay enpòtan m pral regle nan telefòn nan wi. M pral fè rechèch de lwa, m pral sou TikTok, sou Facebook, sou tout yon pakèt bagay. Ebyen entènèt la ap mele anba w. Ou p ap dòmi non. Dòmi? Bon, lè m vle al dòmi, m a dòmi. An palan de sa, lè w gen telefòn nan, Frances, ou p ap ret sou mwen ankò paske w pral nan ti mennaj. Pa fè sa. Ou konnen zanmi m ou ye, m p ap lage w konsa. E sa m konnen, yon zanmi rete yon zanmi. Men m ta swete pou w toujou la pou mwen lè m bezwen w. M ap toujou la pou ou. Ebyen ann ale non, m p ap rete non pase m kite telefòn mwen nan chaj lakay la. Lè m rive fò m al kraze entènèt la. Fò m al sou, fò m al enjoy mwen. Ou bè King man, epa n pa janm wè piti a man. Oh e sa map swiv la wi man. Oh nou pa wè piti a non man. Nan men lajan m nan men misye wi man. Wi men sa pa anyen man bon sa fè 2 jou n pa wè nèg la man. Nap swiv, nap swiv. Nap tann man. Bon an palan de sa man, epa m sou entènèt la man m wè mizik wa kap mennen la man. Oh e pa vè sa m wè. Misye man. E pa djòlè m wè, e pa vè sa m wè. Ah m felisite w papa man. Nèg ou yo bon wi man, mizik li menn lan man. Mizik sa mache anpil wi. Entènèt wi frè. Oh, ak gen menm Kenny. Poze, bro. M pa janm wè misye non ak gen menm. Ah, m poze mwen, ou konnen. Ann ba w menm. Konnen m ap pran leson monchè, m pa ka fè tèt cho menm. Oh, chak jou al pran leson menn. Oh, konsa wi frè m. Chak jou misye al pran leson menn, men sa k pase menm? Poze mwen. Oh, men depi w wè ou vin la menn, ou gon news. Gon news pou nou menn. Cho news li gen, li vin lage l nan kòtlèt nou la. Non monchè, de ti dam mwen k fenk vin nan zòn nan. Bon, ou konnen menn. Men kòman w fè konn wè yo menm? Ki bò w wè yo? Gen ti dam Lè m ap, lè, kòmsi la, lè m pral pran leson, m pase devan lakay yo a, just, m wè yo menm. Men kiyès w ap di a menm? Yon ti dam wo epi lòt la kout. Èske yo wouj? Ki koulè li? Koulè li wouj. Anben, kiyès ou renmen nan de a ou menm? Ti piti a mwen. Men w wè kiyès l ap di a ou byen King menm? M wè kiyès monchè. Anben gade pou wè, anben kòman ou renmen l, anben kòman ou pral fè kominike avè l? M pa gen telefòn nan, timoun ap jere m ap prete m youn. Pa gen cho monchè, bon ou bon e patnè nou ye mwen. Kolòn mwen ye vre. Anben kounya w ap bat pou w pale avè l men depi ou bat pran ou bat pou pran nimewo l epi tout bagay ok. Yo pran nimewo l senpleman men tout bagay ok. Yo, sa k tonbe menm, yo bay rezilta, men nou pa konn bò la menm. Bon, m pa kwè non menm. Monchè, antoulèka, m pa m reyisi wi menm. Nan men, ban m di w menm, pa sou entènèt la nan men, ou konnen entènèt la menm ka jere nenpòt bagay. Bay nimewo dòd ou a nan men, m pa gen bagay pou la menm. Bon, mesye, m p ap ka rete non, paske konnen mwen m ap tann mwen, m lage. An men, pa gen cho non menm. Men bat pou konvenk ti dam lan. An ok baz, m ap tann ou wi. Yeah baz. Ou wè misye fou? Misye fou vre men. Sa vle di m te bay kòb mwen an lib, m pral prete l telefòn. Fanm nou gentan planifye men, nou gentan bay kòb men. Ki misye monchè? Tèt misye sòs wi men. Wi men. Kile misye? E m ta ri misye men. Yo, m reyisi men, gade pou yo fè 1024 mwen men. Mwen gigabay wi men. Yo, bro. An men men. Sa w konte fè menm? Ah, kolòn. M pa wè sa m pral fè la non mwen menm. Monchè ou konnen bagay, m poko wè mwayen an non menn. Men ou konnen menn, akoz entènèt la la menn, so gen anpil bagay m ap jere menn. Gen kèk ti kou an liy la m ap swiv la menn. Anpil bagay. E pa entènèt sa menn, ou al nan pèdi tan al nan entènèt al chèche travay, ki bagay sa menm? Men monchè ou konnen menn, e jan n pa ka chita menn, ou konnen menn pa gen mwayen menn. Olye de chita gade video sou fè ti bagay sou entènèt la menn, bagay m di w la menn. Monchè, lè m al sou entènèt menn, e gwo bouda m al gade, e bèl bouda menn, fanm yo fòk poste baz, gen yon kilòt yo rele tanga menn. Ay sa lè m gade m fil ladan e kolòn. Fò m di w sa menn, yo bagay sa yo gen lè wi menn. Ah monchè, ay bay moun ki pa gen tan k al sou entènèt menn chèche grimas konsa. Sa w di la menn m konnen menn, avèk sa menn. M ap konn anpil bagay menn, yo m ka ba w konsèy la menn, konsèy dami menn. Sou sa w ap swiv la menn. Ah e lè m gen lajan monchè m pral nan inivèsite a menn. Yo, sou entènèt la fò bagay serye tande menn. Monchè entènèt lè m ap sou entènèt menn e relax m al relax mwen menn. Yo, envite plezi menn, e chache bagay menn. Monchè plezi a la ou konprann monchè. Monchè kòm mwen pa kontan avè Ido la baz, se nan sa w kapab plis bon. Istwa la fè m. Ok men, pa gen pwoblèm men. Ok baz, ok baz, m kontan wè w papa. Ok frero, ya. Wi mesye. Nèg la pran entènèt la menn pou l al fè grimas, al gad fanm k ap gouye, fè makak, pou li chache edikasyon met nan tèt li mesye. Gade mwen menm depi jou se sou rezo a m ye, al dèyè konesans met nan tèt mwen. Nèg la fin lekòl menn, al sou Instagram, al gad fanm k ap gouye, fè makak. Nèg yo pa panse ti jèn yo fou menn, bagay m pa ka konprann menn. Purchase your track today. Purchase your track today. Purchase your track today. Purchase your track today. Oh Frances, dat m kite pou fè travay madanm e kounya wap fè travay, sa w tap fè? Ah manman ou konnen maten m la pou kòm kenn sòs depi m maten. Kot Kenley, m gon bagay pou m di nou wi. Ah manman, Kenley, depi maten Kenley sòti, li genlè al jwe boul. Tèt chaje, kouman sa pa vin chita nan kay mesye? Humm. Gade pou wè yon bagay m tap di nou wi, ou konnen m te di nou m pral fè yon demand prè nan Mitchell, mwen sot pran l la. Kay sa twò piti, m pral chanje kay, men nan lajan m ap oblije achte yon telefòn pou ou avèk Kenley ou konnen m p ap gen ase kòb pou m achte de telefòn. Ok, lè l vini w ap di l sa pou mwen paske m pral fè tchèk kay la, gen yon moun mete tcheke mwen, li di m vin gade kay la, jodi a m pral gade kay la. Lè w vini w a di l sa. Manman, telefòn pou nou de. Ki bèl telefòn pou nou de sa? Si w ap achte telefòn, w ap achte de telefòn, youn pou youn pou Kenley. Men m pa achte yon telefòn pou nou de non. Men m vle telefòn pa m. Men Kenley ap gen telefòn pa l e de pou achte, m pa dakò yon sèl telefòn nan non. Ou pa janm konprann lè moun pale avè w, Frances. M fenk esplike w, mwen di w e prete m sot prete yon kòb nan mityèl, kounye a w ap di m e de telefòn pou m achte, si m te ka achte de telefòn, m t ap achte de telefòn paske se youn mwen ka achte, m ap achte youn pou w ap itilize ansanm avèk Kenley, ok? Depi w wè m fin di w pawòl mwen fini, afè lè m di w pawòl w ap vin pase m lòd la, m pa p pran sa nan men w. Men men manman m pa dakò bagay sa non, kòman yon telefòn pou nou de a? Anben w ap tann lè w gen lajan w achte de telefòn nan, men m p ap dakò yon telefòn nan non, anben tann lè w gen lajan w achte de telefòn nan. Apa Ketia t ap vini. Alo? Sista kòman w ye cheri? Mwen anfòm m pa tande w menm non. Sa w regle menm? Ah ou konnen m la wi pitit, m pa gen tan menm non cheri. Ah pitit, m fèk rankontre yon dyaspora sou Facebook la la cheri, m pa gen tan menm. E vre? Ah ah chèche youn pou ou. Ah enben ok sista ou konnen zanmi pa m ou ye m pa ka lage w nan lari cheri. Enben ok cheri m ap fè sa. Enben dakò cheri. E pa soti pou bat mwen nan kay la Frances, lè m di w yon pawòl ou pa janm aksepte ansanm avè m e pawòl pa w bèt pou pase. Enbyen de tout fason m ap achte telefòn nan ba Kenny piga m janm wè w manyen telefòn Kenny an w ap tann kounya lè m gen lajan m achte pa w la ba ou. Ebyen manman poukisa e ba Kenny w ap achte telefòn nan? Ou pa ka achte ban mwen pito? Lè w gen lòt lajan w achte pa Kenny a ba li, achte ban mwen pito paske mwen ki bezwen telefòn nan. Kenny poko bezwen telefòn nan. Paske m wè Kenny plis bezwen telefòn nan pase w, Kenny ap fè pi gwo klas pase w. E tou nòmal e ba li pou m achte telefòn ou menm lè w bezwen w a itilize l. Kouman w fè e ba ou vle pou m achte telefòn nan? Ou konn lòt bagay dèyè tèt ou Frances? M pa konprann ou non. E sa wap di wi, paske m konn renmen Kenny plis pase. Bon Kenny a menm, m di a pa gen bèl lè avèl nan kay la. Epi m pral itilize menm telefòn avèl. Bon, sa w gen ak Kenley Frances? Ou toujou nan yon chire pit ansanm ak Kenley? Paske Kenley ap veye w nan lari ak kò ou pa vle wè Kenley a, m pa konprann ou. De tout fason, sa w m di a m fini. M pral tcheke kay la, lè Kenley vini wa di Kenley sa mwen tande, m pa nan grende avè w tande tifi. Kòm manman m pa vle achte telefòn nan pou mwen ba Kenley ap achte telefòn nan, enben e wè nan kay la. Tout pwaye nan kay la e Kenley ki pou fèmen m pap fè anyen nan kay la, e wè aprè m nan kay la. Purchase your track today. Semèn nan la fòm kòmanse mete m fre la paske bestie m pral tcheke yon dyaspora mwen la. Fòm kòmanse mete m fre m ka fè ti foto voye ba li. Kèt mesye, m kòmanse fè fè siksè sou entènèt la wi. Gad tout bagay m gentan konnen men. Epi epi gen moun ki itilize bagay la mal men. Nèg sa yo, yo ta mete al nan prizon wi. Pèn de mò pa janm sot deyò ditou wi. Pou sa y ap fè a. Gad yon entènèt, m gentan aprann pale anglè, tout lang sou li. Epi sa, se vakabon ap ede itilize l mal. Nèg sa yo si m pran madanm foure nan prizon, pèn de mò, pa janm sot deyò. Yo, what gen menm G? What gen la G? Ah, mwen kontan tou men. Ah, ou konnen men, poze men, konnen. Yo, m pa renmen di w la, papa. Sa w gen la patnè m? Wè pil foto m te fè yo men. Pil photoshoot yo m te fè a, papa. Wi, m te wè yo. Lè lage yo sou IG men. Gon ti bitch ki wè men, li panse dyaspora m ye papa. M tou pase mal la sou li. La, bon konnen ke stil la ye la. Men papa m pran nan cho la wi men. Ou konnen m bezwen kwase manzè men. Kèk rad m bezwen la men. E fò son non ou prete m men epi. Bon mayo, bon chèn. Ayiti la pou prete m menm. Ah, ou konnen monchè tout sa m genyen pou ou, ou bezwen tcheke m menm. Men, e m ap pote machin nan sou li. Machin pa ba w la? Wi, m ap pote. Ou pa gen cho monchè. Bagay la nan men li, nèg la pa isi monchè. Ap vire. Pa gen cho monchè. Menm kay la, ou bezwen kay la m ap ba ou. Ou pral pote manzè. Yo, sa k gen menm? Yo, an palan de sa menm, ou wè Kenley gen telefòn kounya papa? Yo, e sa m wè la papa? Yo, Misye gen telefòn kounya papa, fò m al pale a fanm lan anvan misye menn. Men sa n ap fè menm? Ok. Konnen m renmen fanm lan anpil papa, si misye al pale avè l anvan m, li ka bon, li ka bon. Men fò m al pale avè l anvan m. Men sa nou pral fè. Nou pral lekòl manzè an epi epi si n wè l, w a pale avè l menn. Ou konn kote manzè lekòl? Wi menn. Bon, enben n ap pull up monchè. Epi nou prale epi si n wè l yon fason menn nou a twouble misye. Enben sa m pral fè menn, nou pral tann li devan lekòl li a lè l ap sot pran leson pou n ka tou pale avè l. Men pa gen chwa, ann tou ale kounya menn. Men ann tou lage nou menn. Yo wè la, nou rive menn. Ou konprann? Talè w a wè l ap pase la epi pou koutize l, ou konprann? Men n ap ret tann manzè la menn. Men pa gen chwa non menn. N ap poste n la pou n tann yo la menn. Si yo ta pase la, m ta pale avè yo. Yo, se pa manzè? Manzè wi menn. Men men, ou konn sa w pral fè, met may sou li la. Met bon may. Manzè rèd wi papa. A men, ok. Oh. Mwen pale m sa. Poko lèm sa. Sa m ta w ta fè avèk ti mesye sa yo la? Ou pa t wè sa m t ap fè a?